Poukisa menm nou renmen voye moute nan sa n pa konnen konsa? Ban m di nou yon bagay. Si mwen gon bagay ki pèdi Gran Ravin, m gentan konnen Gran Ravin gon baz, m pa gen pwoblèm, m konn kiyès ki fè l. Si m gon bagay ki pèdi Dèlma 6, m konn Dèlma 6 gon baz, m konn kiyès k ap dirije l. Si m gon bagay ki pèdi Kanaran, m konn kiyès ki pran l paske m konnen la gon baz. Gon bagay ki pèdi Vilaj de Dye, m konnen Vilaj de Dye gen baz, m konn kiyès ki pran l. Lapolis kanpe yon moun mwen lan lari, li pran yon bagay lan men l, lapolis ap fè travay li, m pa gen pwoblèm a sa. Sa vle di, sa se wòl li, sa se wòl polis. Oke, l ap fè travay li, sa pa t ap deranje m. Sodo, yon kote k pa gen baz, m pa konnen l gon baz gang, m pa konnen l gon gwoup gang ladan l. Epi, pou yon moun rale zam pou l frize yon moun mwen, pandan bagay mwen ap pase pou l pran l, kisa l pran ankò? M pa menm bezwen repete. Piga n di m mechan. Dayè, m wè gon pakèt moun k ap voye moute, k ap di dis, k ap di dat, oke, m pa gen pwoblèm a moun sa yo. E Ayisyen e konsa l ye. Toutotan m pa jwenn bagay mwen yo, e sa l ye. Moun Sodo, eskize m. E pa fòt mwen, dayè m pa gen anyen avè nou. M pa konnen anlè a gen gwoup gang. Nèg pa ka parèt a zam, sivil. Moun ki pa polisye, pou yo friz moun mwen. Hein, pete bal tout bagay, pou yo sezi bagay Izo 5 segond. Gwoup gang k anlè a, fò m konnen l. Se, jan m pale a konsa l ye. Si e Vilaj de Dye, m konnen Vilaj de Dye gon baz, se baz Vilaj de Dye. Gran Ravin, m konnen Gran Ravin son baz. Tibwa, m konnen Tibwa gon baz. Sodo, ki baz nou konnen k Sodo? Èske n konnen Sodo gen gwoup gang k ap dirije l? Non. Kijan fè gon moun ki, nèg yo, yo rale zam sou moun mwen, yon nèg ki pa polisye, hein? Yon nèg ki pa polisye pou l rale zam sou moun mwen, pou l sezi afè Izo. Izo Vilaj de Dye. Izo 5 segond wi. Y ap ban mwen yo. Èvè jan y ap ban mwen yo.